fam, hello, sa k ap fèt? Jan nou konnen l deja, se aktris pa nou an, Louisane. So, guys, m pral bay yon frap la. Nou wè ti malere m nan, nou wè figi l? Nan dòmi m sot leve l, timoun. Paske m pa ka fè krim sa san li. Nan dòmi, gade. Nan dòmi, m tèlman goumen avè l pou m leve l la, li te gentan dòmi. So, papi pa la, se nou de a ki la. M di, bon, pandan misye ap vini, ok, paske m sot rele l, m di, kote l ye la toujou? Lè sa pou l poko antre, so li di m l ap vini. Paske l t al tcheke yon bagay, mwen m t okipe, nou wè menm, m t ap lave veso, m t ap clean, ok. Kounya la m di, misye li menm li te gentan al dòmi, kite m ap fè travay yo pou kont mwen. Men m te gentan di l nou pral manyen papi. Kounya m al leve l timoun, m di gade fò m bay frap la aswè. Ki frap li pral ye? So pandan misye pa la timoun, m ap ba nou yon ti bagay trè rapid. Pandan misye pa la, m gen san, nou konnen m gen san, m pral itilize san. Nou wè m tou met bonè m nan tèt mwen. So m pral fè kon se yon vòlè ki rantre sou nou anndan la pandan li menm li pa la epi mwen touye vòlè a pou m kapab wè kisa misye pral fè nan ka sa pou li ede m sove tèt mwen pandan m fè yon krim. So, timoun, sa m pral fè, Lele li menm li p ap la, ok, m ap sere Lele yon kote. Se bi sa. M ap sere Lele yon kote sou pretèks ke swa Lele evade pandan m ap fè krim nan, bagay sa yo. Yon bagay konsa. So, pa bliye like, kòmante, pataje. Sa w ap di moun yo? Pa skip. Pa skip. Pa avanse videyo a, e sa vle di nou. So, nou pral frape. Moun yo gon mòd yo pa like, fò di yo sa. Fò di yo gade mizè m ap fè w pase, fò yo like. Ok, so guys, nou pral frape yon malere a ka al dòmi. M pral de yon kote m ranje kamera m, epi m ap tann misye. Kon misye ap vini, bwa kale! Guys, nou pral lanse. Ban m kòmanse mete san. Lele, n ap mete san tout sou sa yo. Guys, fò m jere kapèt la. M ap oblije sal kizin nan san. Fò m mete dra san yon kote. Sa yo sipoze degaye, tout sa yo sipoze yon kote. Lè l vini pou l wè te gen yon koulwa. Nou konprann? Li pa dwe jwenn bagay yo twò anlè. Lele, kote m ap sere w? La. Ey, piga l antre la. Oh, ou pral nan laundry a? W ap sere nan laundry a? Ok. M ap mete ti kras san tout la paske fò l pa wè kote moun nan ye. Non. Ban m mete w la. Hein? M ap mete w la. Guys, m pral bay yon bagay pou m plwaye Lele, paske lè l ouvè pòt la, si l ouvè l wi, pou l ka wè moun nan plwaye, pou l ka konnen moun nan m touye. Guys, m pa jwenn gwo sachè m t ap chèche yo, m pa wè kote yo ye. M pral plwaye Lele avèk sa. Ay bay Thanksgiving li pase deja. Si l dòmi, e pa fòt mwen non. Nou tande, si l dòmi e pa fòt li. Fè vit Lele, si l rive. Ok, bese. Plwaye kò w. M pa toufe w nèt. Plwaye kò w nèt. Ok. Ok. Ou bon la? Ok, kounya la, m ap fèmen pòt la wi. Pandan w anndan pou kont ou, ou ka fè ti bagay li pou pran souf. Men pa frape anyen. Ou tande? Pou lè l pare pou l ka wè. Ou pa ka kouche? Ok. Ou mèt ap apiye, ok, wi, apiye jwenn li, apiye sou li, yes. Ok. Ok. Timoun, nou konnen YouTube bay pwoblèm pou sa, avèk kouto. So, se sa fè m met kouto a lwen. Kounya la m pral, paske m pa ka kap tap goumen kòm m pa gen san. Ok. Fò m ta montre nou. M ap sere sa nan poubèl la. montre nou. Men timoun, nou wè, so lè l parèt la, l ap jwenn tout tras lan sa, e kòmsi se moun nan m t ap rale epi konsa l ye atè a. Ok. Guys, m tande misye ap vini. M retire bag mwen. Sa w gen la? Pa gen anyen non. Sa w fè dèyè bagay sa la menm? E pil san sa yo? E pil san sa yo? E sa kouto sa ap fè nan menw la menm? Sa w genyen? Baby. Sa w genyen pil san sa yo atè a epi kouto nan menw? Sa w genyen? Baby, pwomèt mwen w ap ede m silvouplè. Ou blese? Non. Ebyen sa w genyen? Pwomèt mwen w ap ede m. Ede w nan kisa? Ede w nan kisa? Pandan w pa la nou fè m rantre la m sa li nan kout kouto. Baby silvouplè pwomèt mwen w ap ede m. Kòman w t konnen? Pandan m anndan la, kounye a Lele te sot lekòl, li kite pòt la tou ouvè. Epi mwen m ap fè travay la, m pa konnen paske pandan m ap bay, m ap tchakannen moun la pou kouto a, m tande l ap rele anmwe, l ap rele epi l kouri l ouvè pòt la. M pa konn kote l fè non. Bon, w pa al chache Lele kounye a la, kot moun nan? Kot moun nan? Li la. Men ede m non, kisa w ap ede m? Enben kote moun nan, ou di konsa ou wè moun ou tchakonnen la pou kouto, men kote. Silvouplè bebe, kòman w ap ede m bebe souple? M pa vle al nan prizon non bebe, m pa vle al nan prizon. Enben kote moun nan, ok ou tchakonnen moun nan kout kouto, kote l? Li mouri wi. Ok, wi, shit. Bebe li mouri. Ok, li mouri, kote l? Li anndan, m poko ka soti avè l. Èske m di w soti avè l? Kote l? On moun vin lakay ou tchakonnen l ak kout kouto. Ou gen dwa di lejitim defans. Bon, ou leve l, ou leve l ou al mete l kibò? Kòman ou fè pran l ou leve l ou al mete l, ou pa ka kite l menm kote ou rele l la pou li, e lakay ou l ye. Èske e manman pou ap fè m moral kounya, èske ou wè manman pou ap fè m moral li ye la? Ebyen ki, bon kisa mwen m pral fè la lè m pa fè w moral la? Kòman kisa w pral fè bebe, w ap ede m ansanm avè l, w ap pran l w al jete l kòman kòman m pral kòman kisa w pral di m nan? Kibò ou al jete yon moun la pou moun pou yo pa konnen. Kòman yap fè wè bebe nap rache nou mete l nan bagay poubèl la epi nou sòti avèl. Kòman rache la nou konnen rache nou ansanm avèw wap rache wap rache nou mete l nan bagay poubèl la. Èske ou gentan konnen m pa ka konte sou èske ou Kòman wè se konsa pou nou rache yon moun la ki kè ki kè ou gen Kòman ki kè m gen an menm kè li te gen se li ki te touye moun la kisa ta pral di. Bebe pa ouvèl non, bebe pa ouvèl non. Kòman pa ouvèl la? Pa ouvèl non bebe. Ebyen kijan m pral fè ede w la? Ebyen ou m gentan di w m touye l deja m di w li anndan. Si w ap ede m leve l, ede m leve l pou n tchakannen pou n mete nan bagay la kounya sa w ap di m la ou pral ouvè sa w. Tchakonnen l lan, w ap pran l ou depoze l atè a ou rele lapolis, kòman w pral tchakonnen l? E nan cho w pral met tèt ou wi. Pou m rele lapolis pou kisa? Yo te wè l t ap antre lakay mwen? E nan cho w pral met tèt ou, lè w tchake pa gen kote w pral jete yon moun la pou yo pa konnen l non. Kòman pa gon kote m pral jete w moun pou yo pa konnen? Y ap wè l kanmenm, y ap wè l kanmenm ou pa gon kote ou pral. Enben yo wè l, yo p ap konn kiyès ki lage l, sa l ap di m la. Ou pral rache l ak ou p ap manyen l lè w rache l la. Kouto, gad. Fè spò tande menn. Bebe kite m wè wè, si w pa ka ede m, m ap rele lapolis, m ap di yo k touye l wi paske yon bagay yo di w pou ede m fè, m di w pou ede m pran bagay la al mete l dèyè machin nan pou m jete. Enben poukisa ou wè ou wè m pa wè kisa pou m fè, ou ret la kounya w ap pèsiste avèk yon ekip bagay, èske w pa ka ede m, ou pa ka ede m ou fini. Kòman wap rele lapolis wap di e mwen k touye l la? E pa sa m t ap di. M pa konn sa pou m fè mwen. Mwen men, yon fwa nan 13 mwa anndan li bay mwen kounya la mwen m fè m defann tèt mwen. Kounya la e vòlè a t preokipe w. Kounya la ou Lele, Lele soti deyò ou pa menm al chache kote li ye kounya la e vòlè. An pou m al chache Lele, kounya kouri kite pòt la tou ouvè dèyè Lele kounya si yon moun antre rele lapolis san m pa konnen kounya pou yo sèvi la. E boukanay ki te gen nan kay la la w ap di si yon moun rele lapolis on se ou. Ranje kò w. Silvouplè. Bebe, ede m non, bebe. Ou rete nan kè kay la kòmsi m ta di w pa konprann. Ebyen panse kisa depi lè la yo pa konnen depi w ap antre la fò w te gentan panse w ka jwenn nenpòt bagay rive anndan kay la. Ou ret la fò w te panse, panse kisa? E pa gason w ye? On bagay rive pou chaje bagay met sou do pou al jete m ou ret la pou w ap di m w ap panse, panse a kisa? M pa konn a kisa w ap panse a non. Men pale vit pou m konn kisa pou m fè. Kòman? Poukisa ou pa mete moun nan ou mèt mete l kote w kote w e lakay ou l antre w ap di e lejitim defans mete l kote kote w te pike l la epi w ap di li te vini kòman w fè pike l li te rale zam sou ou? Li rantre sou mwen vire rad mwen l t ap chire. Li pat gen anyen nan menl anyen nan menl li tap chire rad li. Bon kòman fè konnen li pat oh vòlè konn antre kay moun de men pandye. Eben wi sil gon bagay nan menl nap jis met bagay la bò kotel epi bagay wap pranl ou metel kote ou te touyel la menm. Eben konn met menm ladan. Eben sa pa fè anyen non si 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 si. Mennen kitel wa mennen. Men swa mete metem non m pa renmen sa fè non tankou moun ap pase nan tenten men. Èske se ou menm ki te nan kou la m tap rete konsa map gade w gad kijan w ret kè kal kòmsi sa pa di w anyen. Wè nan lè bagay sa yo rive ou pa fè tèt cho ou pa fè tèt cho pou yo tande si e pou sa e ou wè ou menm e nan fè tèt cho ki fè w gentan mete ou vin agrave choz bagay yo bagay yo nèt si w te si w te kite l kote w te kite l la li tap just rele lapolis yo tap just al avè l yo poze l de twa ti kesyon apre sa De twa ti kesyon ba lanmò konn gen de twa ti kesyon ladan l kite moun kap foule w kite moun kap foule w ou yon bagay ou touye yon moun kounye w ap vin di de twa ti kesyon Ebyen kisa w vle l fè ansanm avè l la De twa ti kesyon. Kisa w vle l fè ansanm avè l la kounye a? Ou pral di de twa ti kesyon. Yo pral di w depi lè l te antre a poukisa w pa t sere w te rele pou. E sa yo pral di, pa p bezwen konnen kijan sa te ye non. Depi lè. Yo pa p bezwen konnen non. Bon men moun nan pa menm mouri menm. Men moun nan ap souke kò l. Li pa mouri l ap souke kò l. Ebyen l ap souke kò l al ladan l. Ebyen al pran de gan anndan non pou n fè sa n ap fè ansanm avè l la. M pa gen gan non. Al pran 2 gan anndan pou kote gan ou konn fè pwodui yo. M pa gen gan e ti gan transparan yo te m pa renmen wè kote m pa vle ap pede manyen pwodui yo. M pa vle ap pede manyen pwodui yo bon m gentan manyen la menm m gentan fè tout sa m ap fè avè l èske m ka al mache manyen tout seri pwodui yo anndan kay la la. De tout fason e lapolis pou n rele menm. Enben ou menm ki konn sa wap di lapolis se yo kap rele paske mwen m pa konn kisa m pral di yo mwen menm. M pa konn kisa m pral di yo mwen menm. M di w konsa Lele te la, e mwen ansanm avè l ki te la. Ou kounya mwen la nan kizin nan map fè travay. Kòman mwen menm ki fè l soti a? Oh sa vle di pou ede m netwaye l la sa pa di w anyen plis ke Lele ki sot deyò a. Lele se pè l pè k fè l kouri sot deyò a wi. Sa pou di w si l pa kache kèk kote deyò a la. Ou konn mande lè son timoun ki pral kouri deyò a kote l konnen l prale. Ebyen kisa w vle m fè la kounya wap di m sesi sela. Pè pa m di w ede m pran l rache l epi pou m mete l nan poubèl la pou n al jete l. Kòman ede w pran l rache l la? Nan ki bagay wap vin mete m la ede w pran l rache l? Kisa w pral rache a? Wap gen kè pou w kanpe la pou wap rache yon moun? Bon m gentan touye l epi e kè m pap gen pou m rache pou m defann tèt mwen. Enben ou ka sezi ou kouto nan men w bay li men. M pa sezi, bon bagay m tchake l m bay moun nan plizyè kout kouto wap pale de sezi ou menm. Yo ann rele lapolis tande. Enben yo yo rele lapolis. Mwen map lage pye m kòm m deyò pa renmen m deja, m deyò deyò nèt. Ou rele lapolis men wa konn sa wap fè. Ou mèt ban m jiska demen, se vre ou vin rele polis. Nou pral kite. Kisa? Ou pral rete la pou dòmi avèk yon mò nan kay la. M di w ban m jiska demen se vre mwen menm m ap mete kò m deyò m dòmi nan otèl. Demen se vre m al nan peyi m, wa rele polis lè w tande m pran avyon lè m ateri Ayiti. Y ap konn kilè l mouri, y ap konn, y ap konn. Kite mele m, m di w m pral nan peyi m w ap pale m de y ap konn lè l mouri. Sa m bay yo konn lè l mouri ap regle pou mwen. Ou wè, e paske w pa konprann sa m ap di a la wi. On moun antre la li la. E pa menm kote, si yon polis vin la, e pa nou toulede k ap nan cho, w ap di sa w ap nan vi. Ou menm ou ka toujou di w pa t la, ou ka toujou di w pa t la. E kamera devan ap bay kilè w parèt. Men ou menm, mwen menm ki t anndan, yo wè m pòt la sonnen, m ouvè pòt la epi kounya yo wè moun nan antre. Yo pa bezwen konnen, yo ka panse se kèk moun mwen ki te vin kote m epi m fè l yon mechanste. E sa w pa ka konprann nan wi. Eske yo te wè menm lè kamera anfas yo lòt kote yo ta bay li yap wè moun nan te vini l sone mwen k ouvè e mwen k ouvè pòt la mal mande kiyès m panse e delivery ki genyen kounya m ale m ouvè pòt la moun nan tou moun nan tou pran m li tou plake bagay la nan vant mwen l antre ansanm avèl kounya la menm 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 imajine w Ok ou sere l an w al ou pran Ebyen kot tèt ou ye kounya la ou pran bagay la nan menl wal serel kot tèt ou ye. Bon lò èske w pa konprann lè yon moun lè yon moun gen yon fistrasyon èske w pa konprann sa? Sa vle di ou panse jan ou menm ou ta sipoze aji a e konsa mwen menm m ap aji? Èske konprann ou pa konprann sa m ap viv la oubyen se eksprè w fè? Ou pran pòz ou pa konn anyen. Ou pran pòz ou pa konn anyen. Ou fè pòz kòmsi se yon moun ki leve nan yon peyi ki pa janm wè kote krim fèt, ki pa janm konn anyen. Èske konprann ou pa konprann? Oubyen se mwen menm ou chwazi pou, pou, pou. Men wi, wè, èske ou wè, wè nan ki nivo ou, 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 ou inyoran? Ou wè e gwòg ou rale pou w ap bwè? Èske w wè nan ki nivo inyoran? Pandan mwen menm, tout, tout mak san, tout nan pwèt mwen, tout kote, m pa konn kisa pou m fè. Ou menm w ap bwè. Mwen menm m pa konn sa pou m fè tou non mwen menm. Mwen menm m ap rete la pou yo touye m. M rete la, m rete la. Ya, m ap rele lapolis, yo pa vin mare m la, m ap rete la pou yo touye m. Ou ap ban m plizyè pa, ou pa eksplike. Lè polis vini, ou pral ba yo tout pawòl sa? Talè ou pral di, ou di m konsa m annik kite pòt la tou ouvè, kounye a ou di m konsa ou, ou, Se lè m di w, m di w se lè, m di w se lè m ap, e lè m ap pike moun. Mwen de tout fason m pap ka ni nan krache moun ansanm avè w, ni nan koupe moun ansanm avè w, e polis m ap rele pou, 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 pou. M di w konsa e lè m ap bay moun nan kout kouto a m annik pè l ap rele manmi, manmi kouri. Se sa m di w. Enben manmi se timoun li ye, li se sèl temwen w la. Li se sèl temwen la. Kounye a la, n ap rele lapolis, lè manmi vini, l ap esplike jan bagay la ye, epi Y ap poze w de twa ti kesyon. Si yon moun antre lakay ou, sa ou konnen. Timoun nan kanpe devan leta, devan bagay. Kounye a pou tout bagay sa, pandan se tan w t ap jis ede m pran m jete l. Epi nou al nan, n achte tikè aswè demen se vre n al nan peyi nou. Demen se vre n al nan peyi nou. Kot sa w pa ka fè a? Kot sa w pa ka fè a? Epi m tande lanmou, lanmou, lanmou kisa? Menm yon ti krim ou pa ka ede moun jere, lanmou ki kè? Sa e krim li rele? Sa e krim li rele? Kòman krim nan? Kijan l rele? Ou defann tèt ou wap di konsa e krim. Enben bon krim ye pou moun. Enben lè lapolis vini wa di di e krim li ye non. Non e pa krim li ye, wap wè son krim li ye, bagay la gen san kisa l ye? Men san moun nan tout tout atè a la. Èske e egare ou ye? M pa konnen. M pa konnen. Ou pap janm konprann sa map viv la, m pa konnen. Manman map rele lapolis papa paske mwen m paka. Non, pa fè sa non bebe, pa fè sa. Non, e sa pou m fè, kisa m ta pou ankò? Non, pa rache m met nan sa, silvouplè, pa Sa w di a pa ladan, rache met nan e pa solisyon an, kòman m pral rache mete nan sa? Bon, ok, m fin fè yon bagay konsa, pou konbyen tan gentan pase epi m pa janm fè anyen, epi e konvenyan pou rele polis, e pa Polisye a ap konprann sa paske e pa, e pa, e pa, èske w konn abitye tiye moun deja? Ou pa konprann, ou pa konprann anyen ou menm. Kisa polis la pral konprann nan krim konn nan konpreyansyon a moun on moun m touye wi genlè pa konprann son moun ki mouri pandan wap pale de lejitim defans la map gentan fè konbyen tan prizon anvan anvan yo resi lagem si yap lagem wi kounya wap pale on moun on peyi moun yo deja bay moun pwoblèm deja kounya la menm menm moun nan antre lakay ou ou defann ou ou defann ou kisa kisa yo pral di ok banm kouto a. Ban mwen. Men ou pa bezwen met men w, ou met men w ladan. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt soti, m ap ranje l atè a, m a di, m a di moun nan pou l ale. Bon, ou mèt ale, ki bò moun nan te antre? A pa met men w ladan. Wi, ki bò moun nan te antre? Antre ki bò? Ki bò, la, lè w ba l kout kouto a? Wi, wi, antre la. Jis esplike m senpleman pou m ka. Ok, m te kòmanse la, m ba l yon kout la, l tonbe pran. Ki bò l te tonbe atè a menm? La, kote w gen. Mwen vin mete atè a la. Ou mèt ale, ou mèt lave men w, ou mèt ale, m ap di w pa t lave. Lave men w. Y ap jwenn anprent mwen ladan. Non, men m gentan manyen li anprent mwen k ap ladan. Ou mèt ale, ou mèt ale. Paske m pa ka, m pa just mete l la epi m rele polis. Kite m. Kite l ann ale. M mèt kite l ann ale. Kisa w vle menm? M di w konsa ou mèt ale. Ann ale, m pa prale kite w. E mwen k fè krim nan, ebyen si n ap rete, n ap rete. Si nou prale, ann ale. M ap di w ou pa t la paske ou pa ka jere sa. Ou pral bay plizyè pawòl, just ou pa t la mwen m gon sèl pawòl m ap bay moun nan te antre la, m ba l yon kout kouto, li mouri. Apre sa, se yon vòlè li ye, mwen m pa t konnen m fè lejitim defans. Ou mèt ale, ou mèt ale. Daddy, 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 daddy. Ou ta va touye lejitim defans. Fatige, fatige menm. Non, mwen rive, rive, m ta fè mal. Ey, kòman misye kouri rele daddy? M ta wè mouri sou kont yo. Gentan wè l ap vini ak kouto pou l bay mwen. Ou tande l ta pral touye moun nan, pa t ka kite vin leve, ou egare. Li double pye. Rele, rele, daddy, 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 daddy. Lele santi, Lele santi lavi l an danje. Lele rele, daddy, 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 ey, daddy, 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 daddy. Bon, kot sa w pa t ka jere la menm? Hein? Kòman pou kouto al manyen moun nan? Hein? Si m pa t janm bouje, m te gentan bouje yon premye fwa paske pye m t ap fè m mal. Paske pye m t ap fè m mal kounye a pandan m wè, pandan m wè se konsa e pa. Èske nou yon bann konplis m gen? Bon èske men man l ap veye toujou men lage m men. Kounye a pandan l ap di di konsa moun nan renmen m renmen l ap kite m bouje kounye a m tou pa bouje m tou pa soufri. Lele di konsa pandan ta di m di men moun nan pa mouri men l ap bouje Lele di m tou pa bouje ankò pase e pye m ki t ap fè m mal oh apa w ap fè m mawonaj vin di tim non vin di tim. Non e vre misye misye wè ou pa ka kòmsi la men bon ou tap vin la m fon krim konsa ou tap rete kè kal hein bebe wi. Ah tout cho nan bagay sa non ou fon krim yon moun rantre lakay ou ba l yon kout kouto ou fè lejitim defans ou la wap bay yon pakèt pawòl. Ebyen si m pa bay pakèt pawòl la menm kòman wap fè map depale si m te ka jete m tou m toup. On kriminèl m ye, pou m te di w sa l antre m pap m kenbe l m tchoup. Èske se sa pou m te di w? Hein? Vin di tim nan. Hein? Kòman w kenbe pap ou tchoup? Oh, bon di m konsa oh, m ap bay yon pakèt pawòl. Si m pa bay pakèt pawòl la, kòman l ap fè kwè? Men vin di tim nan. Vin di tim nan, bebe. Tèt mwen ap fè m mal. Bebe, vin di tim. Vin di tim. Fò, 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 fò ba nou respè. Nan dòmi m leve lele wi. Ou mèt al dòmi wi. M pase mizè. M fò pase mizè. M manke al anndan men pye m ap fè m mal. Bon gade w moun mezi. Moun nan nèk tande ap vin pran mò a. E mò a pa vin pran, e pa ou menm. An bon m gentan wè kote nan men poukisa ou lè pran kouto a, poukisa. Kouto a e nan menm li te ye. Non, li te ka met li te ka depoze l la. Non men li pa ta pral fè anyen ak kouto a. Poukisa ou lè pran mò a avè tou kouto pou m lavi m an danje m rele. Lavi l an danje li rele dadi, dadi. Bebe wi. Vin di tim menm sa m pa vle manyen w. Bebe kite m tande pa fè m. Vini. Tim bebe tim. Non wap parèt pou di fanatik yo tim. Yo pran w fò dakò. M pa renmen e bagay koken sa m pa renmen nan ou a. Bebe vini. Ou tèlman konn di tim nan. Mami, dènyèman. Bebe vini. Ebyen parèt non bebe. Ou pa ka ap gaspiye kouraj mwen konsa. Oh oh. Dènyèman papi. Vini bebe fon ti parèt. Mami, dènyèman papi mennen w nan simityè. Wi, imajine w. Mwen menm lè w pran m, m rete kè kal, m cool. Ou menm ou pa ka fè m sa, vini. Wi. Kounya lè w ta konnen m fon krim konsa w t ap rete kè kal? M ap peze men. Ou ta konnen m fè yon krim konsa w t ap rete kè kalm? Men ki tèt cho m pral fè? Yon krim, krim nan deja fèt menn, kisa m pral fè menn? E pa krim li ye, yon lejitim defans ou fè. Ou jis pa ka kontwole w. Ok, men di team nan. Team Lele. E Lele. Team Lele. Ebyen, souri pou fanatik yo non. Souri pou fanatik yo. Souri pou fanatik yo. Souri pou fanatik yo. Wè. Nou wè kòman moun nèg gen may. So guys, jan nou wè a, se konsa ti tèt prank la pase. M chaje san. Ok, so pa bliye like, kòmante, pataje epi pou yon lòt videyo. Nou pa konn kisa l ap ye, kiyès l ap ye, so ret branche. Au revoir mes amours. Bye bye.